Touche à tout. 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 Pandan bagay m gen pwoblèm, pandan pwoblèm e ex, ex mwen bagay la, moun yo rele l sou bagay la, m tande oh m ap kriye pou ex mwen, men m fou. Shabibi, e la se toujou. Moun ki gen kòb konn kriye pou fanm. Moun ki gen talan, ki gen kòb pa kriye pou fanm. Si w pa damou Shabba, si w pa damou. Entènasyonal la ap wè, ap konn konpa avèk Joe so m ka di ansyen yo ki te fè l lan, ki te kite eritaj sa pou Joe, bravo pou yo, e bravo pou Joe ki ap kontinye fè l, e ki gen lòt jèn k ap vini ki pral kontinye fè l, e menm nou menm tou, paske yo nan tande konpa Joe yo k ap mennen la, moun sa yo pral tande konpa pa nou yo ki fèt tou, paske nou gen bon konpa ki fèt tou, yo just pa gen moun ki pou pote yo ale. Joe pa nan menm platfòm ansanm avè nou. Nan estrikti Joe ye an, estrikti pa l lan, se yon platfòm kòmsi ki gen wout lan deja, nou menm nou pa gen wout lan. E m pa kwè nou ka gen pwoblèm pou sa, se bravo pou n bat nou menm ki te la, ki wè Joe ap fè l, paske se konpa. Lè yo di konpa, yo di Shabba. Yo di Roberto Martino, Fabrice Rouzier, se nou tout, se konpa, paske se menm sektè pa nou an. E bravo pou Joe, ke Joe pa dekouraje, kontinye pouse konpa pou n ale pi lwen. Alright. Jan nou sot gade la la nou wè Roberto ki t ap goumen pou kèt yo pa t deside kite l jwe. Yo neke ba l on 2 minit, li kòmanse ap prepare l pou l jwe konsa, se konsa yo fèmen mikwo nan bouch li epi sa w tande a la deblozay pete. Roberto di non yo pa sipoze fè l bagay sa. Mwen sa m vle di nan bagay sa, si yo konnen yo t ap pran 20 djaz, yo bezwen pou tout djaz jwe byen, yo sipoze pran 15 djaz, pran 10 djaz. Paske bagay yo pa konsa. Si nèg la moute on stage vre, fòk nou kite l jwe. Nou pa dwa fèmen mikwo nan bouch yon sipèsta. Aprè sa, Shabba rive bò kote pa l, Shabba di, nèg a kòb pa konn kriye pou fanm, nèg ki gen talan pa konn kriye pou fanm, pou moun ki te panse ke se kriye l t ap kriye pou madanm li. Videyo sa te pran lari akoz li di kè l te kontan l t ap kriye pou Ajantin, men se pa pou fanm li t ap kriye. Aprè sa, li pale de. Aprè sa li pale de Joe Philly ki di k ap fè yon bèl travay ansanm avèk konpa nan entènasyonal, se akoz de Joe konpa entènasyonal nan moman. Li voye felisitasyon pou Joe e li di gras avèk Joe Dwèt File anpil moun pral tande anpil lòt konpa tout lòt atis yo, se yon bagay serye, li vrèman felisite. Aprè sa di m sa nou panse, nou menm ki te renmen enfòmasyon sa toujou pataje videyo a, kòmante, like, di sa w panse, èske w dakò avèk sa yo fè Roberto T-Vice la, èske w dakò ansanm avèk sa Shabba di a epi abòne ansanm avèk paj la pa bliye banm yon like se sèl fason ou ka sipòte travay ke nap fè a sa ka rive video a lage ou pa wèl nou menm si w abòne ansanm avèk nou nap fè w wè tout sa kap pase nan mond la de atis yo e de sa kap pase nan lòt aktyalite ke ou pa ta sipoze wè ke nap fè w wè abòne a paj la nap tounen.